E nou reyalize tout sa pandan peyi a pa bon. Sèl sa nou swete, nou swete ke lè peyi a ouvè, tout nèg pa pran malèt yo, yo vin abite Ayiti, kòmsi m ta di w, se te jaden papa yo. Ou pa gen tout dwa sa, Ti Joe. Ou pa gen tout dwa sa. Gigi, tande. Ou wè lè m t ap pase mizè m, m pa t wè pèsonn moun. Ou wè lè peyi a ouvè demen maten, m ap tann nèg k ap vin fè bal anvan kreyòl la. M ap tann yo. Yon parabòl, wi, m ap tann nou. Wi. E trè byen. E Ti Joe, pou n antre andedan pwojè Apache la, mwen te gen chans m te resevwa w nan 3 pou 5 a tout mesye yo, kote nou t ap pale de pwojè a lè 3 mizik yo te fin sòti. Finalman, nou devwale pwojè a an gran ba piblik la avèk 14 mizik sou li. Wi. Poukisa l 14, poukisa l pa 24, poukisa l pa 7? Pou ekilib, paske si ou gade jan albòm nan bati, w ap wè kareman ke tout moun chante 7 mizik. Si w gade total la, w ap wè Pablo chante 7 mizik, Ti Joe chante sou 7 mizik, Belo chante sou 7 mizik. Donk se te chif ki te ekitab pou tout moun, piske nan pwojè sa a, w ap wè tou ke mwen menm pèsonèlman, mwen pa gen mizik, apa de Besti ke m chante pou kò m avèk M ap tann ki te soti, se plis atis yo ki alonè, sa vle di avèk featuring, eksetera, patati patata. Ok. Trè byen. Mwen renmen jan w dechifre l pou moun yo, moun yo konprann chif 7 la. Lè di gen moun k ap gade show a demen maten, yo ka jwe 77, yo ka jwe 777, oubyen 777 alèz, alèz, alèz. E reyalize pwojè sa a, Ti Joe, avèk yon gwoup de jèn, ki se yon pwojè ke ou met sou pye, anpil moun pa t kwè ladan l, oubyen anpil moun pa t panse sa te ka fèt. Jounen jodi a la, ou ateri pwojè a. Èske ou santi se yon delivrans? Èske se yon chay ki te sou do w, ou santi ki finalman soti pou ou menm pèsonèlman? Paske lè w te gen vizyon an, nou pa t wè l. Jodi a l materyalize, nou ka wè l. Apache Days, e Lebo a la, Lebo a gen albòm, Lebo a gen atis. Tou trè byento Lebo a pral gen pwogramasyon pou atis yo. Finalman, ou menm ki te gen vizyon an, kijan w santi w lè w materyalize l jodi a? Bon, m panse ke avan tou, mwen kontan pou atis mwen yo. Mwen kontan pou atis mwen yo. Mwen kontan wè evolisyon yo de 3 zan ke yo avè m nan a jodi an. Jan m sòti albòm nan, se pa bon jan an pou yon labèl nòmalman ki respekte tèt li ta dwe sòti yon albòm. E malerezman, on n'a pas les moyens. Je n'ai pas les moyens. Sa vle di ke m rive nan stad kote ke lokal kote m te ye a, nou te oblije demonte tout. E il faut que nou fè yon pakèt bagay ki te dwe planifye, men malerezman, e jan nou te ye a, avyon pa vole, e bon, e tou, e j'en passe. Donk, m panse ke nou lage l, nou lage l konsa, pa gen pwoblèm, se premye eksperyans nou. Il faut toujours une première pierre et il faut toujours des obstacles. Se konsa m toujou pran lavi, donk nou itilize sa kòm obstak. Men m panse ke youn nan bagay ki pi enpòtan, se ke akèy pwojè a jiskaprezan, gen de bagay tankou jan m di w la k ap pase nan kwizin nan ke lòt moun yo pa konnen. Moun yo just wè pwodui a, men yo pa konn kòman l fè, kòman manje a fè fèt. Donk, m panse ke right now, pou atis yo se enjoying time, se travay time tou, paske nèg yo pral, se kounye an ke travay la kòmanse. E gen yon albòm se youn, men vann albòm nan se youn, e èt kapab de delivre pou lalbòm osi se yon lòt pwen. E jan w pral vann tèt ou, machin ki pral dèyè w, tout bagay sa yo konte. Donk m panse ke se kounye an ke travay la kòmanse, e m p ap ba w manti, mwen trè antouzyasme, piske se sa m renmen, m renmen travay. Men m panse tou ke nou te ka fè mye, paske m se yon moun ki ekstrèmeman egzijan. M pa yon moun ki kite ankenn detay pase, donk m panse ke peyi a fè nou fè bak nan anpil bagay, e nou menm tou, gen de fwa m repwoche tèt mwen avèk ekip la tou, de fat ke nou fè chwa ke nou rete Ayiti a, m santi ke anpil moun bò kote nou soufri, paske anpil moun te ka pi lwen. Kesyon pou Pablo, e mwen ap tande Ti Joe ki ap pale, e mwen menm ki ap swiv biznis mizik lan sa fè kèk tan, mwen konn kisa pwogrè vle di nan biznis mizik lan. 3 zan, ou gentan gen mizik, ou gentan gen videyo, ou gentan avèk nou pa bò isit lan, e Ti Joe di l te ka fè mye. Lè w ap gade e kote w te kòmanse avèk Apache It Is, oubyen Apache World Music, èske w pataje menm santiman avèk Ti Joe oubyen ou pa t espere tout sa nan 3 zan sèlman? Mwen menm espesyalman, m pa ka pale menm jan a Ti Joe, paske Ti Joe gentan fin Ti Joe. Ti Joe gen fè tout sa l pou l te fè deja. Mwen menm, m kapab di se apati de AWM ke m egziste, se apati de Apache It Is ke m egziste. E se vre, m konnen Ti Joe egzijan, Ti Joe toujou bezwen plis ke sa, men mwen menm de 3 zan de sela, e pa sa m te wè. E m gen anpil gratitid a pwojè sa, epi m ta anvi ke Ti Joe fyè. Menm si ke w vle plis, men m konnen, ou konnen ke nou ka bay plis, sèl sa m ta anvi, m ta anvi ke w fyè, ke ou reyalize sa. Paske gen anpil moun, anpil moun, m konnen gen anpil moun ki p ap di l, men yo pa t kwè, yo konn ap gade nou de lwen, yo di, ah, genlè misye fou. Wi, se vre. Mwen menm tou, m konn di, gad, yon seri de envestisman ke w fè pandan ke w pa gen kenn moun k ap ede w, m konn mande, kòman w pral fè antre tout sa yo? Paske m poko te wè m la jodi a. Mwen menm, kesyon pa m, se ke mwen sur, e m salye nou, e mesye dam, oh, mesye, m salye Kit Kat deja. E kesyon pa m nan, se dènyèman nou te gen yon chans wè ou te prezante mesye on stage, se te New Orleans, si m pa twonpe m. E èske nou ka atann nou pou yon prezantasyon ofisyèl du genre e spektak oubyen konsè de l'album? E si wi, e konbyen tan sa ka rive? E èske nou gentan gen yon lide deja de kisa l ka sanble? E ki kote l ap ye? Kòman sa ap fèt? E wè m retire linèt la pou m di l, pa vre? Se pou m pa kache ankenn ni eye contact, ni emosyon, ni anyen. M pa wè tèt mwen k ap kòmanse pwojè sa a pou se pa Ayiti. So, m pa ka bay yon dat konkrèt de yon prezantasyon ofisyèl, eksetera. Si l gen pou l vini, l ap vini. Men m te fè pwojè sa a pou Ayiti, mwen fè l pou jèn ann Ayiti. Dayè, m panse ke yon moun nan pozisyon m, e m ta ka jwenn nenpòt ki atis ki te gen non pou m te pwodui, m pa t, m te chwazi fè l, m pa t fè l. E m te ka pran de atis ki kòmanse koni deja pou m te jwenn wout la pi fasil, men m te chwazi kòmanse a zewo. Kòmanse a zewo a, e pran pwojè pote l sou do m, mwen si e sèten ke se. Donk, prepare yo depi a la baz avèk edikasyon nou, avèk jan nou wè l, avèk feeling nou. M pa t fè yon biznis pou Amerika. Ou konprann? Donk, m potko wè tèt mwen ki pral fè ni yon grand premyè, ni premye konsè jiskaprezan ki pa an Ayiti. Men, m panse ke nou pral swiv kijan, kòm yon albòm, nòmalman, li bezwen 3 mwa de pwomosyon anvan ke vreman pwojè a stab. M panse ke nou nan sèlman a 3 jou ke mizik yo sòti, ke albòm nan sòti. Donk, m panse ke nou gen anpil wout devan nou, gen anpil bagay ki ka chanje, men m espere, e m konnen Bondye p ap fè m wont nan sa, se sa nou vle, e m panse ke se Ayiti k ap ki pou genyen, paske se la nanm AWM ye, se Ayiti. E m ka di w Ti Joe, mwen wè. Gandhi, m ka fè yon swivi avan w poze lòt kesyon an. E pran yon ti pasyans pou mwen. E Ti Joe, e Zafèm sot montre nou yon bagay la, kote ke mesye yo, yo gen yon pwojè yo lanse, gen anpil moun k ap tann, toutotan yo pa t santi yo pare, yo pa mete l deyò. Lè yo mete l deyò pou nou wè sa l fè. Avèk pwojè AWM nan ki se yon bèl pwojè, poukisa nou kouri soti pwojè a si toutfwa pwoblèm enstabilite nan peyi a pèmèt ke sa label la te vle fè a nou poko ka reyalize l, poukisa n met pwojè a deyò, nou pa tann lè n ka fè prezantasyon oubyen lè n ka fè l jan nou renmen fè l la, jan n ta renmen fè l la pou n fè l? Pwojè a te pare mizikalman, pwojè a mi mizikalman, pwodui a te pare, fen prè. Se pa de sa m ap pale. Lè m ap pale de labèl la, m ap pale de òganizasyon labèl la, e m pa kwè se òganizasyon labèl la ki ta pral fè, ki ta pral anpeche albòm nan sòti. Pou mwen menm se it's the right time, nou nan mwa de me, vakans ap Ayiti sè dènye 2 mwa sa yo la ke nou sot pase a, se sur ke se yon peyi ki te an gè sivil. Donk se sur e sèten ke nou pa ta ka tann non plis, paske se yon pwodui ki gentan gen 3 zan anndan k ap kwit. E lè m ap pale de, lè m ap pale de men menm ki pa satisfè, m ap pale o pwen de vi estrikti AWM e non pa Apachidiz. M pa vle nou konprann ke AWM se Apachidiz. AWM se labèl la. Sa vle di ke, bon, m pral ba w de egzanp de bagay ke mwen te vle fè ke m pa gentan fè. E, oubyen ke m poko fè, pa egzanp. Nòmalman, Melo te sipoze la. Donk, wè sa, se deja yon kontraryete pou mwen. Ou la, ou konprann sa m ap di w la. E se ta pral dezyèm kesyon m nan. Hein? Se sa ta pral dezyèm kesyon m nan, paske jeneralman m toujou wè w kòm yon moun ki jovial, kontan, men m ap gade w aswè an, e sa fè m pran tan tande w plis, se pa Ti Joe ke m abitye, e kòmsi, e porteur de joie, se pa li menm mwen wè a. Non, sa se, m pral di w sa k rive. Labèl la an li menm, labèl la an swa, m panse ke m se yon nèg ki demanding, man. M se yon nèg ki trè demanding a tèt mwen, m se yon nèg ki trè egzijan a tèt mwen. Mwen panse ke gen anpil bagay ki te dwe pare, ki pa pare paske se peyi a, se pa, rien à voir avec le projet en lui-même. Apache Diz pare la, demen maten si nou vle fè konsè, nèg yo pare, nèg yo ap prepare sou stage depi 1 an ke nèg yo sou stage, yo gen pwofesè dans, nèg yo gen pwofesè vwa, nèg yo gen tout bagay. Donk, sa vle di ke kote sa, nou fine. Kote mizikal, dayè, nou sot son pwojè zero fot. Se sa tout moun ap di, n ap gade tout reyaksyon yo, n ap gade konpliman ke n ap resevwa, n ap gade pou nou wè. Men sa, se bagay ki gen rapò avèk mizik. Pou Apache Dez, albòm nan, an li menm, m pa gen anyen pou m repwoche l, tout est prêt pour l'album. Men o pwen de vi estrikti, m panse ke nou te ka fè plis. Nou te ka fè bokou plis, e m repwoche tèt mwen nan sa, akoz de sitiyasyon peyi a ki vreman bare nou lawout e anpeche ke gen de bagay ke nou pa gentan fè. M ka ba w plizyè bagay, m pa panse ke se pandan albòm mwen sòti la pou m konnen estidyo m demonte Ayiti, ke, you know, m poko gen, fò m al remonte stage pou m repete, fò m al, yo, bagay sa yo, li pa ka, m pa ka aksepte l. M pa konn si w konprann non kote m ye avè w la. So, gon pakèt bagay, man, gon pakèt bagay. E m pral retounen Ayiti la, jiska prezan, bon, wè bagay yo, m panse ke nou wè ke gon sanblan de mouvman k ap fèt, men, ann kite sa la. M gon feeling, mwen gon feeling ke mwen konn genyen, e piga nou ri m non moun yo k ap gade a. M gon feeling m konn genyen pafwa lè m ap byen manje oubyen lè m manje twòp, epi kèt, m konnen ke gen moun ann Ayiti nan moman an ki t ap kontan. Wè, byen si. E manje konsa. Èske se menm feeling sa? M santi se feeling sa k ap pase nan ou menm. Kòmsi gen de bagay ou wè mizikalman, se ann Ayiti pou t ap fè yo, e ou on ti jan chagren. Wi, mood mwen pa la, mood mwen pa la jodi a. M pral eksplike yon bagay. Premyèman, m panse ke se yon pwojè ke m fè pou ke chak jèn ayisyen ki ap leve ann Ayiti, k ap grandi ann Ayiti, pou chak fwa yo gad Pablo Amelo pou yo di, kèt man, yo, m anvi avèk nèg sa yo. M anvi menm jan, m anvi plis ke nèg sa yo. E se menm, se konsa m te konn gade Sweet Micky, se konsa m te konn gade Gracia Delva, se konsa m te konn gade Kino, se konsa m te konn gade. E m sipoze kòm yon nèg ki te pi piti, ki te dèyè yo, m sipoze ke yo fyè de mwen jodi a. Paske m pa janm wont di l, m toujou di men ki konbinezon datis ki bay Ti Joe. Pa ke m te kopye nèg yo, men se nèg yo ki te enfliyanse m lè m t ap grandi. Donk mwen panse ke tout sa w fè e tout sa ki alantou w, tout sa zye w renmen e bèl pèmèt ou reve mye e grandi mye. Sa ki rive m se ke la a kounye an ke m ap pale de Apache Dez la, se tikè m te dwe ap fè pou Kit Kat, se tikè m te dwe ap fè pou nou la a, pou sa k cho, pou nou antre Ayiti vin nan sa. Ou wè sa m ap di w la kounye an, m ap gade mwen menm k ap fè lenvès. E se petèt ka twa kay moun ki nan Biden la kounye an ki gen menm feeling nan. Ou wè kote m ye avè w la? Mwen si e sèten ke Pablo ta anvi kay paran l pou papa l a manman l ap felisite l, sa w wè Pablo? Hein? Li gentan rele m wi. Yo gentan rele w? Li gentan rele m, li di albòm nan soti, m di ah. Donk, ou konprann, gen de feeling man. Pa egzanp, yon bagay k ap fè m chagren. Imajine w ke m lage youn nan mizik, youn nan premye mizik k ap mache yo la, imedyatman se Ann fè de won. TikTok gentan anvayi beaucoup plus de, yo, yo, plis de 15 000 videyo nan 2 jou man, enkwayab. Men, ekout, se yon mizik m fè pou manman man. Ou konn kijan m ye a manman m? Donk, sa vle di ke, wè, gen de bagay man, li santimantal a ou menm, ou pa ka chanje l. Se menm jan m toujou di tout moun, gen anpil moun isit, se sitiyasyon k mennen yo, e pa kè yo k la. Gen moun ki te anvi fè eksperyans vwayaje. Yo vle vwayaje, yo vle al gad lòt peyi, yo vle wè kijan lòt peyi fèt. Yo ta renmen menm travay nan lòt peyi. Men atansyon pou yo tounen lakay yo lè yo vle. La, se kòmsi m ta di w se nan yon prizon mantal mwen ye la, e tankou tout sa m ap fè a la, e kòmsi se pa bon, bon, e kòmsi m pa t fè anyen la, paske menm Ayiti m te wè, paske se Ayiti m te vle, se Ayiti m wè la devan m. Ou konprann? Donk, e mwen gen de seminè ke m te sipoze òganize pou jèn atis, e ke nou poko fè, ke m gon pakèt bagay, man, m gon pakèt, yon pakèt bagay la nan tèt mwen la, e di ke pou mwen, AWM an reta. E di ke nan tèt pa m, se sa m, se nan sa m ye la. Nòmalman, apre albòm sa, m te dwe gon liy pou m di, ok, men ki dezyèm albòm ki pral sòti, men ki next atis ke m pral prezante. Men Joe, e mwen santi ke ou pale anpil de AWM, ki se manman, ki se nwayo a. E men m santi tou ou genyen yon ti difikilte pa rapò avèk randman AWM. Men si kounye a n ap tounen sou Apache Idiz, mwen gen kesyon pa w la ki se ta 3 jou aprè, kijan nimewo yo sanble, paske e depi lè Club Café vin fè sa trè popilè anndan biznis lan, e moun trè trè pwenti oubyen trè atantif avèk numbers yo. E èske ou gentan gen yon lide de numbers yo? Epi answit, mwen gen 2 kesyon pou Pablo. E premyè kesyon an, Pablo. Oh, ah, monchè, ou rapid twòp mwen. Ban m fin reponn apre sa, ba nèg la reponn, monchè. Ou ban m bliye. Ou fè m bliye. Kite l kwit nan tèt li. Ok, pou numbers la, rapidman, m ka di w ke nou nimewo 1, nou te nimewo 1 pandan 2 premye jou yo nan World Music Chart sou iTunes. Nou fè plis de 100 000 stream sou Audiomack. SoundCloud la, m pa ko gade l, Spotify la, m poko gade l paske moun ki fè sa anndan labèl la, se pa mwen, se Ramsès, e Ramsès an Ayiti, e pou yon rezon ou pou yon lòt, m t ap travay pandan wikenn nan. Donk, m pral reyini avèk staff mwen disi lendi pou nou fè yon ti rekapitilasyon, si w vle, pou chif yo. Men an atandan, mwen panse ke jiska prezan la, li fè yon ti bese. Li te, m kwè nou nimewo 5 kounye an, e m panse li ka remonte tou, paske m poko pale, m poko fè okenn advertisement autour de sa vrèman. But, numbers yo are superb, ann fè de won anraje, tout moun konpliman anraje pou albòm nan. Yo renmen koulè albòm nan, yo renmen esans albòm nan, yo renmen sijè albòm nan, yo renmen atis yo. Se yon pwojè no skip, se konsa yo rele l sou entènèt la, blogè ap poste, tout moun ap kòmante, vrèman konpliman, m pa jwenn okenn nòt negatif. E mwen panse ke nou nòmalman la, e nou on point, nou on point, nou byen pati pou premye semèn nan. E kounye a nou pral atake dezyèm semèn nan, dezyèm faz semèn nan, ki pou nou deja kòmanse, piske ou konn kisa l ye deja, se toune medyatik, se distribisyon albòm nan, etsetera. E donk, se sa ke n ap fè. E m panse ke nou gon 3 mwa la, omwen 3 mwa non-stop pwomosyon la ki pral vrèman bèl. Ok. Kesyon pa m sou Pablo, pwojè a, se yon pwojè ki fè anviwon 3 zèdtan anndan kwizin nan, sa vle di ke nou pa 3 zan? 3 zan. 3 zan, yeah, 3 zan anndan kwizin nan, sa vle di ke nou pa t vle fè yon manje microwave, men nou te prefere fè yon homemade kote nou kite l byen toufe e pou legim nan byen, yon lalo li ye, fò m di nou sa, se pa, e pa tonmtonm nèg Jeremi, e yo, se bon lalo a. So, pou nou te fè tout tan sa, e Pablo, ou anndan, wi, w ap travay sou pwojè a, ke swa kòm pawolye, ke swa kòm pwodisè, oubyen kòm entèprèt, e di nou non, e kijan ou santi w anndan labèl la, kijan travay la te ye, koabitasyon w avèk yon lòt chantè ki tout osi talantye ke ou, paske ou te gen posibilite pou te gen dwa gen challenge, èske te gen yon peryòd done ou te santi Ti Joe te bay plis love oubyen favori misye plis ke ou, ou di mwens pral travay bò kote Ti Joe ke w vle l ou pa, ki se yon hit machine, e ou menm avèk tout inosans ou, e ou sot di talè a se pwojè sa ki ba w batistè, e di nou, e kijan w te ye pandan tout peryòd sa, e pale nou yon ti kras de eksperyans lan, e jou ki te make w yo, ebyen jou tou ou te santi ou te anvi bese lè bra, oubyen te anvi dekouraje. Eksplike nou an gwo, e kisa sa vle di pou ou menm anndan AWM, e pandan 3 zan sa yo, e pou akouche sa w akouche aswè a. Se on kokennchenn kesyon, wi, paske gen anpil bagay pou ki di, paske nan 3 zan sa, m tèlman viv bagay nan lavi m, nan AWM, paske sa k fasine m nan 3 zan sa, se paske m antre nan yon staff ki te gentan ap mache de 20 ans de cela, yon pakèt moun ki zanmi deja, m se dènye moun, mwen avè Melo ki se dènye moun ki entegre staff la, epi m wè se tankou m te gen 20 ans avè yo. Paske lè m parèt, se pa tankou m se yon nouvo, yo diskite tout bagay devan m. Tout sa ki gen rapò avèk AWM petèt ki te ka rete nan òd administratif, yo pale devan m. Nou manje ansanm, e nou jwe ansanm. Nou, bon, sèlman, e pa sèlman pati mizik la ki te enpòtan non, se relasyon moun a moun ki gen antre nou. Ou te pale pou èske m pa konn santi ke Ti Joe bay Melo love ke mwen, non, pa gen bagay konsa. Paske wè, menm kòb Ti Joe ap ban nou, li ban nou menm kantite. Si l ap bay 20 dola, menm kantite, menm si, e si l ba Melo li, li pa di m sa, Melo ap ban m ti dola. Sa vle di se jis pou m montre w ke Ti Joe, anpil moun ap pale de Ti Joe sou entènèt la, men yo pa viv avè l, menm jan avè m. M panse ke se yon bagay kòmsi ki long pou diskite. Epi pou albòm nan tou, tankou m te di w talè a, se te apati de albòm sa ke m egziste. Sa m ka di se ke ak tout imilite m pa t panse ke albòm nan t ap soti epi m t ap tou Michael Jackson. Menm si. Ah, si w ap pale de tounen Michael Jackson la, ou menm a Ti Joe pral gen pwoblèm. Non, se yon fason de pale pou m di w, m pa t, pou yon nouvo atis, yo poko konnen, m pa t panse ke m t ap tou sòti epi m tou Michael Jackson, men m sezi wè jan moun yo anbrase albòm nan. M poko janm jwenn yon, m poko janm jwenn yon kòmantè negatif, m poko janm jwenn yon move vibe sou albòm nan menm. Sa vle di ke m vrèman satisfè epi n ap kontinye. Ok, m panse ke nou, ou gon kesyon Gandhi? E dezyèm kesyon m ta pral poze se ke se ta pral sou pwojè sa a oubyen sou albòm sa a e genyen plizyè track ou chante sou li e ou chante M ap ba w pèp e ke se yon mizik lè m te jèn, ou konprann, e Kè m rebèl oubyen Te nan plas ou ki se pami mizik ou chante yo se ou ki ekri yo e pwodui yo e paske yo di m travay avèk blan se pa yon bagay ki fasil ditou. Blan egzijan anpil. Blan egzijan epi. Ou mèt pale papa. Blan pa pran zouklou. Blan egzijan epi li diktatè kèk fwa. E men se pou se nan bon sans lan paske nou menm n ap fè mizik sou feeling. Paske feeling mwen ka di m fè yon bagay, men se pa li pa biznis. Ti Joe ka antre kèk ide ladann yo. Wi se nou menm ki pwodui men nou gen tout staff mizisyen kreyòl la avè nou. Si nou bezwen yon gita, Loulou la. Si nou bezwen yon solo, nou gen Bouzi, nou gen Jockeys, tout sa. Men baz yo se nou menm. Nou gen David tou. E men tout baz yo, se nou menm ki fè yo. Dènyè kesyon an pou m kite mesye dam yo poze kesyon pa yo. E jounen jodi a, lè w tande e pwojè, m pa pale de pwojè a de manyè jeneral, men m ap pale de mizik ke w chante oubyen ou pwodui oubyen ke w pwodui yo. E si w t ap fè l pa pousantaj, èske w panse, ki pousantaj li ye? Ou panse èske li 50 50 ou menm epi AWM? Tout sa. Banm banm fon ti pwen sou li pou konprann pi byen e pou piblik la konprann pi byen. Ok. Pou rale Pablo sot fè talè a, e m regrèt ke Milo pa la tou paske m panse ke misye te ka pataje eksperyans li tou. Premye travay la, li te deja fèt depi avan ke nou te pran desizyon fè labèl la. Nou met nèg yo nan yon ben san yo pa konprann anyen. Sa vle di ke atis la pa santi ke li genyen yon rapò patwon e anplwaye, bagay sa yo. Dezyèm bagay ki genyen, nou mete atis la nan anviwònman kote ke li nan ben mizik, li nan ben mizik san l pa santi l. San l pa santi l fèmen nan yon prizon. Sa vle di ke si pou dimanch nou leve, n al nan lanmè, epi nou. Vwa sa k ap fèt sou mache a, oubyen tretman tèks yo, ki filozofi, ki jan n te fè, oubyen èske nou just fè mizik epi finalman nou pran sa, nou pran sa, nou met sou albòm nan, oubyen nou te chita, nou gon filozofi, nou di bon, men ki kote n prale, men ki pwopozisyon ke n ap fè anba AWM. Avèk AWM. Travay sa fèt sou do atis yo san atis yo pa konnen, e m si e sèten ke se la yo pral aprann konnen l. Ki non labèl la? Labèl la rele Apache World Music. Premye albòm mwen pwodui, m pwodui yon albòm World Music. Pa gen anyen ou pa jwenn ladan l. Ou vle afro, ou jwenn li, ou jwenn drill, ou jwenn li, ou jwenn yon mizik R&B, soul, konpa, name it, you have it. Donk mwen fè posib mwen, petèt ke gen de bagay ki manke toujou, m pa gen rasin nan, m pa gen, ou konprann, men l ap vini. Men, pa bliye ke se Apache World Music, donk m pa vin vann mwen, wi se vre ke nanm nan se konpa, men m panse ke fòk ou gen yon albòm ki nan zòrèy ou, ki ale avèk, Yon albòm tout moun jwenn. Tout moun jwenn, egzakteman. Paske mizik inivèsèl, mizik pa sipoze rete yon grenn kote a, ni fèmen yon grenn kote a, ni ou pa sipoze kòm atis tou pa gen vèsatilite pou w ap fè nenpòt ki bagay e nenpòt ki sa, nenpòt ki lè. Ou pa gen baryè lè w atis. Sa ka rive ke jodi a enspirasyon w vini, l vini an konpa, demen maten l vini an soul, li vini an R&B, aprè demen l vini an drill, aprè demen l vini an rabòday, li vini, yo, mizik se tout richès sa ke nou gen anndan mizik. Lòt kesyon m genyen Ti Joe rapid vit, èske ou te plis enterese pou siyen Pablo avèk Melo anba AWM kòm pwodusè ke chantè oubyen kòm chantè ke pwodusè? Kisa ki te pi enteresan pou ou? Monchè, o preyalab m pa t menm vle chante a nèg yo. O preyalab m pa t vle chante ditou sou albòm nan. M te vle vann nèg yo. M te vle fè travay la avèk nèg yo dans les coulisses epi men menm mwen kanpe dèyè nèg yo m vann yo. Men lè m vin gade kouran biznis la, jan Ayiti te ye, sa k ap pase, eksetera, m di bon, nèg yo prale pi vit si m ale avèk yo. E nèg gen de mizik tou ke nèg yo te tyen aske se yo k mande m pou m chante l avè yo. Ou konprann sa m ap di w la? Donk, m panse ke, bon, pa egzanp, m ka di w ke Meli Melo a, m vin avèk ide Meli Melo a pou Pablo, m pa kwè Pablo te menm konn sa. Sa vle di ke, pou mwen menm, se yon mizik ke m ta pral fè pou, paske mwen menm a Pablo, jisteman, nou pa t gen featuring. Ou sonje sa? Yeah, nou gen mizik nou te chante twa ansanm, men nou pa t janm genyen yon mizik a de. Yon mizik a de. Se mwen menm ki rete konsa, m di, bon, Pablo, ok, m pral ba w yon mizik pou chante avè m. Epi, bon, e menm ankò, Ann fè de won. Ann fè de won se yon mizik ke m ta pral ekri pou manman m nan studio a. And lè n ap konpoze mizik la, ke n ap fè mizik la ansanm, tout moun ansanm, epi m deside, m sot deyò a, epi m antre, epi m di Pablo, chante, chante dezyèm vès la pou mwen. Epi misye ranplase vwa m, misye mute vwa m, misye chante dezyèm vwa a. M di Melo, silteplè, e kreye yon pati pou nou lage solo a. Epi misye vini, lè nèg yo pare, epi m tande, m tande, m tande, m tande, m tande. M sonje sèl sa Melo di m, Melo di m, bro, m pap ba w manti, m pa alèz non a pawòl ou ban mwen yo. Epi m di misye, poukisa? Misye di m, paske, bon, se yon bagay ki pèsonèl, m pa vle di sa la toutotan se pa Melo k di l. Epi misye di m, sèl sa m ap di w, se ke si m ap chante, m ap chante yon bagay ki real, m pap ka chante yon bagay imajinè. Paske mizik la ou fè l pou manman w pa w, ou gon sèten way ke w feel pou manman w, men menm mwen gen feeling pa m anvè manman m, mwen ta renmen ka eksprime sa menm menm mwen santi a. Donk mwen di sa an parabòl, si nou tande mizik la e nou konprann pati a, na wè egzakteman de kisa Melo t ap pale piske sa sòti nan kè l. Donk mwen panse ke se sa sèlman, men apre sa, nèg yo pa t menm konnen ke mizik sa se yo ki ta pral chante l. Se di ke se yon mizik ke mwen fè pou mwen. Ou konprann sa m di w la? Epi apre sa m di bon, lè m gade albòm nan, m di bon, sèl sa m manke, se ke m manke vreman, apre de lè m gen kòb ke nou ka di ki gon ti apwòch sosyal ladan l, fò w travay pou w gen kòb, eksetera, patati patata. Men m panse ke nou te manke yon mizik e ki te bokou pli pwofon ke sa. E yon mizik ki pa, kòmsi n ta just voye monte, eksetera, yon mizik santimantal, yon mizik vreman ki ka rapwoche nou sosyalman youn de lòt. E m panse ke Ann fè de won an, se, m di bon, ok, pa gen pwoblèm, ban m just fè nèg yo chante l. Epi konsa tou, li vin yon sijè jeneral. Lè di ke li pa yon bagay pèsonèl, li vin, m di bon, m a gentan chante, piske menm a manman m, nou gen kont istwa, chak moun la gen kont istwa yo pou yo di sou manman yo. Donk, men m di bon, m a fè yon mizik pou mwen, m a pri, men sa, ann fè l a 3, epi bon, se rezilta. Anpil fwa, Ti Joe, lè moun ap gade albòm oubyen yon djaz soti, yo toujou ap chèche mizik sosyal li, yon mizik ki gen tèks ki byen ekri, mizik ki gon bagay ki vle di. Plim plonje. Pou yo, kòm, wi, pou yo bay albòm nan yon valè. Men mwen menm ki pa toujou panse menm jan Ayisyen oubyen kritike menm jan avèk Ayisyen, mwen menm yon mizik ki gen dwa pa gen tout enpòtans sa oubyen tout mesaj sa, men ki byen ekri, m renmen jan yon tèks trete ladan l, ka gon pakèt enpòtans pou mwen. Mwen di tout sa pou m di ke yon mizik tankou M anvi wè, e se yon mizik m twouve, malgre sijè a, gen anpil moun ki ka pa ba l okenn enpòtans, men m panse se yon mizik ki byen ekri. M renmen jan nou devlope sijè a. Konpliman dwe ale vè Pablo, piske se pwodiksyon Pablo, se Pablo ki ekri mizik sa, ki konpoze mizik la. Men menm se just ajisteman ke m fè ladann pa rapò a refren an ke m panse ki te ka petèt jwenn yon lòt bagay pa rapò a sa l te gen ladann. E mwen panse ke wi, you are right. E m ap, kèlkeswa atis ke mwen ap gen chans travay avè l, m ap toujou ba l menm leson an. Mwen aprann anndan biznis sa a ke se pa tout mizik ke m tchwe tèt mwen, byen ekri, ke m tchwe tèt mwen al chache yon bagay diferan, yon enspirasyon ekstwòdinè pou m vin avè l, li toujou pase. Al chache yon bagay pwofon. Yon bagay pwofon. M pa kwè m ap janm, m pa kwè m gen de enspirasyon k ap janm vini tankou pa egzanp yon mizik tankou Make m ki sou albòm Emosyon an. E poutan l pase tankou yon lèt alapòs. Se pa li menm ki hit la, se pa li menm ki whatever. Gen de mizik ou fè, ou fè l pou defi pa w, ou fè l pou ou menm ou sipase tèt ou. Ou fè l pou ou menm lè moun ap pral tande mizik ou e moun ki konn mizik ap tande mizik ou, se sa yo ki evalye w. Donk mwen toujou di nèg yo sa, m toujou di nèg yo, wi a la mizik fasil, men wi a une qualité de musique facile. M panse ke si nou tande album nan n ap wè ke gen anpil bagay si yon atis pral Apache, gen anpil bagay ou pral oblije pase ladan. Premyèman m pa nan anyen twò fasil, menm si nou wè mizik yo se de mizik ki petèt catchy pou nan zòrèy tout moun, Men m ka di nou chak mizik gon istwa dèyè l, chak mizik gon mizè ladan l, e chak mizik gen de bagay ke m pa renmen, ke m refè 1000 fwa, ke m refè 50 fwa. Gen de mizik ke m bay vag tou, e gen de mizik ki pa monte albòm nan la, paske jisteman, m pa, se pa t chwa m, se pa vizyon pa m, se pa konsa m te vle fè l, ou konprann? E m ap toujou pwone lakalite, m ap toujou pwone, you know, bagay ki pou fè kè moun kontan, men an menm tan tou, menm si ou ka ap di de bagay deplase, men de bagay ki pa oblije kri pou timoun k ap tande, pou whatever, paske se sa yo ki ba w valè. Se bote a sa avèk mwen anvi wè l. Egzakteman. Egzakteman. Wè. Mwen menm mwen tande albòm nan, mwen twouve ke sijè yo vrèman jèn, son an vrèman jèn. E wi, se pa yon son m ka di ki nouvo, men m ka wè e nan eksplikasyon yo kote ke ou menm ou eseye mete input ou avèk eksperyans ou nan pwojè a. E mwen tande pwojè a, men nou konnen ke nou nan yon moman nan biznis lan kote ke gen anpil bagay k ap soti e gen anpil moun k ap gade w la nan tout e nan plizyè platfòm. Si Pablo sitou, e si ta gon on, pou ou menm, kisa k ta pi gwo diferans de sa k ap soti deyò a e sa ou menm ou akouche jodi an? Ou te di talè a ke ou pa twouve ke l nouvo, mwen menm, m twouve ke nou vini ak anpil bagay ki nouvo, paske pa egzanp nan M ap ba w pèp, e melanj afwo avèk konpa, se pa bagay ke m te konn tande deja. Byen ke mwen m se yon tizè afwo konpa, paske m ap tande tout moun ki fè l, men se pa yon bagay ki nouvo vrèman. Epi, vèsatilite ki gen nan albòm nan, m pa twouve l nan lòt albòm vrèman. Se sa pou mwen menm ki nouvo, epi jan nou trete sijè yo tou. Pase, pa egzanp, M ap ba w pèp se yon bagay ke m ekri depi an 2016. Petèt ke m vin jwenn opòtinite pou m mete l jan l ye la avèk Ti Joe nan AWM, men se yon bagay ke m ekri depi an 2016. Ok. Ebyen, 10 è 13, 15 minit kounye a. Atan, atan. E daprè nou menm, lè n fin reyalize pwojè a, nou upload li, nou finalize, sou ki mizik nou plis mize oubyen ki mizik nou menm e nou estime e ki ta sipoze pete plafon oubyen ki ta sipoze mache, paske kounye a albòm nan soti, lè albòm nan soti tout fanatik gen dwa pou yo renmen sa yo vle, men nou menm andedan an, sou kisa nou te mize? Paske fòk toujou gon mizik ki lead albòm nan. Sou kisa nou mize? Wi, ki fòk gon mizik ki lead albòm nan, ki fè moun al tande, epi pandan y ap tande l, kounye a pandan y ap tande l, y ap tande Kèm Rebèl, y ap tande Tibo, yo gen dwa al dekouvri lòt bagay, men ki mizik nou panse k ap rale moun yo al tande albòm nan? Gon istwa m toujou rakonte nèg yo. Lè m t ap kòmanse nan konpa kreyòl menn. Ou konnen epòk sa a, se te epòk kote ke mizik ou konte sou li a, se li ki pote tit albòm nan. Sa di ke jeneralman, albòm yo toujou pot non mizik ki hit albòm nan. E, pa egzanp, si n ap pran Djakout La Familia, si n ap pran T-Vice, e whatever, Mèt Beton, oubyen whatever sa l ye a. Men, w ap toujou wè ke se mizik ki pral fò. Enben bon, m p ap ba w manti. Premye albòm m ap sòti nan vi m, m te rele premye albòm sa a, albòm e 900 pousan lokal, Si w vle m. Paske m te gen yon mizik ki te rele Si w vle m, pa gen yon moun ki te vin nan studio a mesye ki pa t di m, ah, men hit albòm nan. What? M pa menm kwè piblik la menm sonje ke nou te gen yon mizik ki te rele Si w vle m. Paske nan nik lage epi se ki mele m, vyen che mwa, bagay ki pa gen rapò a Si w vle m menm ki mache. Enben monchè, e dezyèm albòm, menm bagay la. Dezyèm albòm, e nou rele albòm nan. Sa e djaz la jenès la parèt nou pral de. Enben bon. Mizik yo rele li pa vini an just net la ki pase. Donk pafwa men, e m panse ke w travay, ou travay ou fè meyè de ou menm, ou bay sa k nan nanm ou, ou bay sa w panse k jis, ou fè sakrifis ki merite yo men at the end of the day se piblik la ki deside kisa l renmen, kisa l pa renmen. Tout sa n konnen se ke nou gen yon albòm no skip. Sa a nou klè sou li. Menm jan Zafèm nan pa egzanp, lè m te tande Zafèm nan, m pa t ko wè ki kote hit la t ap sòti paske chak mizik m te tande yo te gen potansyèl pou yo te hit. Ou konprann? Epi bon, petèt ke ou menm marketing wise gen dwa gen yon mizik ke ou menm ou pouse plis ki vin fè ke yo mizik sa a pran devan tout moun, whatever. Men so far la, m ka di ke se menm bagay la k rive avèk Ann fè 2 won an. Ann fè 2 won an, petèt ke se mwa a tou, nou nan mwa manman, nou nan fèt dè mè, mizik la sòti egzakteman lavèy fèt dè mè Ozetazini. Epi answit, ou gen tout mwa me a nèt ki konsakre a manman. Epi, paske, bon, fèt dè mè an Ayiti li menm se fen mwa, donk se nan sezon an. M ap gade angouman ki genyen, konpliman ke n ap resevwa nan mizik sa. Bon, m sipoze ke se mizik sa ki pran devan e m panse ke si nou pou konte, nou konte sou Apache Dez, sou albòm nan li menm. Ok, de pwen m ba lè, sa vle di ke 8 è, 10 è 18 minit, e sa vle di nou pral pran yon ti poz byen vit, de manyè aske.